Tildor poukisa yo vote Lambert. Ok? E yo bay Lambert de misyon. E Lambert gen responsabilite pou l pwoteje yo tou. Sou baz sa a, prezidan pa ka fè Gracia anyen nan moman. Li ka tou renouvle l wi. Li ka fè yon jij ekri Lambert mande l retire iminite Gracia voye l devan n wi. Men m ba w garanti Lambert p ap fè sa. Ok? Lambert p ap fè sa. Paske si Lambert fè sa, li pral konsidere l kòm yon trayizon paske atravè sa k fèt pou met Lambert nan tèt Sena a, Lambert gen responsablite pou l pwoteje senatè yo tou. W ap wè Lambert te fè yon twit pou l di w ke l rankontre avèk direktè jeneral PNH, li mande sekirite pou senatè yo. Se pa san rezon non. Ok? Se pa san rezon. Men nan kounye a, si yo di Lambert, avèk sa, men sa w pral fè, men sa w ka fè, Lambert gen responsabilite pou l fè l. Lambert pa ka lage nèg yo konsa. Si prezidan di Gracia l anfas li, bon, l anfas li. Men nan kounye a, pa konprann ke batay la ka fèt de manyè jiridik sèlman. Politikman l ap fèt tou. M pa vle di fizikman. M pa vle di sa. Ok? M pa vle di sa piske un sénateur de la République, se paske Sénat de la République, se paske le parlement haïtien l desann. Di tèt ou lòske Jean Brasmas te sénateur de la République, èske yon prezidan te ka pèmèt l ap mande l fè sesi fè sela? Hein, di tèt nou, le Sénat de la République, 20, 30 ans avant ça. Hein, di tèt ou sa non. Le Sénat de la République. Men nan kounye a ou gon anpe modèl moun ki desann nan Sena a, se lè m wè yo senatè m di senatè entèl men m pa vle di onorab la. Depite tou wi. M di depite entèl m pa vle di onorab paske onorab la twò fò pou de moun anba a. Lè w di onorab majistra, se yon gwo koze wi. Lè w di onorab senatè, se yon gwo bagay wi. Men gen anpe anba men se tèt chaje. M pa vle di se le peuple. Se vre m konnen pèp ayisyen an li vote yon pakèt pou pòt diri l vre, li vote yon pakèt pou 1000 goud li vre, men m konnen tou genyen tou ke w vote yo, ke w pa vote yo ap pase. Enhen. Ke w vote yo, ke w pa vote yo ap pase paske KEP a, ou wè gen yon dam yo te mete yon manda pase, gen yon depite ki ap mache nan tout radyo di, men nan ki anvlòp, yon gwo anvlòp joni pote yon kòb bay yon madanm anlè a. Enhen, pou vann li eleksyon an. Donk la, ou te ka di tèt ou, menm si moun nan sikonskripsyon lakay moun nan, menm si nan depatman kandida a pa vote l, nan KEP a achte eleksyon yo. Donk, si moun yo pa vote l, KEP a vann li eleksyon an, amwens ke ta gen de batay ki fèt pou anpeche sa. Pou anpeche l syeje. Pou di KEP a non, se pa moun sa n te vote. E palman ayisyen an tèlman tounen yon bastyon de kòripsyon, palman ayisyen an tèlman tounen yon espas bon m ma ba w, palman ayisyen an tèlman tounen yon espas ki son on anèks palè nasyonal, ou wè nan ki nivo prezidan oblije ap mete presyon sou de senatè, de depite pou fè de bagay. A, baton ki te bat chen nwa, l ap bat chen blan. Lè yo konn ap mete presyon, ok? Lè w vle fè respè w tande, lòm nan ye lòm mwen li, ok? Lè prezidan ap mete presyon sou de senatè, de depite pou fè de bagay pou yo, kont enterè popilasyon an, wa di tèt ou kisa l ka bay. E kounye a m ba w garanti, prezidan repiblik la, l ap jwenn yon pakèt senatè k anfas li, e m gen enpresyon ti rès sena anfas prezidan. Men kounye a, lè prezidan di de moun, de senatè anfas li, e se pataj gato ki fèt, se 10 senatè sa yo k anba chak gon bagay nan men yo, èske prezidan pral ka pran yo nan men l? Se vre l revoke direktè OFNAC la, Lambert te mete. Men rete plizyè wi. Hein? Lambert, Patrice Dumont, hein? Kedler Augustin, Wanick Pierre, e sa k te nan lame k t ap gade, k t ap voye Lindo nan seyans lan. Kout la, nèg Okap li ye. Fethière, el te tire yon jounalis anba. Ralph Fethière. Donk, yo anba a wi, Gracia Delva. Yo anba a, Hervé Fourcand. Humm, yo anba a. Donk, se de senatè, jisteman, ki gen de bagay nan men yo. Donk, si prezidan di Gracia l anfas li, li ta di lòt yo anfas li, li ta di de zanmi l tankou Wanick Pierre anfas li, ou ta di de moun tankou, jisteman, Fourcand, m pa kwè l ap anfas Fourcand. E patnè yo ye. Ok? Ou ta di moun konsa yo anfas ou, ou di tèt ou. repwòch sa yo m konn fè pou polisye yo. Lòske w rive yon kote w ap pran de bagay nan enterè pèsonèl ou kont enterè popilasyon an, rann ou kont, di tèt ou ke bagay la ka vire kont ou. M toujou di sa. Ok? E m panse si se yon kou politik tou, n a va gade. Ok? E si se yon kou prezidan ap fè, li ka fè kou a. Ok? Paske lè prezidan an wè Anèl Joseph al nan tribinal rapid, e di l di Gracia ranje w wi, ou ka al devan tribinal tou. Men yo pa ka arete Gracia, li gen yon iminite. Gracia gen yon iminite. E l pa ka ekri Lambert, pa gen yon jij k ap ekri Lambert pou l mande l leve iminite Gracia pou l fè l. Èske l ka fè l tou avèk 10 senatè? M pa kwè non. Donk men, prezidan ka toujou nwi l. Ok? Se pa Foukan m ap pale, Sildò Okay, mèsi, Sildò. Men Foukan e patnè, patnè prezidan. Bagay sa e pwason kraze nan bouyon. Ok? Ou ka imajine w nan ki nivo yon prezidan de la repiblik, veritab pouvwa, zanmi oditè. Lè w tande le pouvwa egzekitif, le pouvwa lejislatif, le pouvwa jidisyè, veritab pouvwa, le pouvwa de kontwòl, se le palema ayisyen, se le pouvwa lejislatif wi. De nèg ki pa konn sa yo vo, de nèg ki pa konn sa pouvwa sa gen ladann kòm pouvwa, ki ka, ki pa konn sa pouvwa sa gen kòm fòs, kòm kapasite, ki sa l ka fè. Y anba a, y al trennen bòl ble yo devan palè nasyonal, y al trennen kou yo anba devan laprezidans, epi kounye a gade tenten prezidan ap fè. E se sa wi m toujou ap di nou. Se sa m toujou ap di nou. Mwen di si gon grenn bagay Jovenel Moïse ka fè, ki fè la a, se ke l fè nou dekouvri anpe moso moun ki gen nan sosyete a, ke moun te pran pou moun. Jij la te ekri deja pou mande leve iminite Gracia pou vin devann. Lè te gen sena l pa t fèt. Bon kounye a pa gen sena, e bay blag. Sa pa ka fèt ditou. Men kounye a m ap gade pòte kesyon sa a. Gen de moun nan sosyete a ou pran pou moun. Men de reyalite politik vin moutre w ke yo pa t janm moun e moso moun yo ye. De reyalite politik vin moutre w lè yo konn ap pran pozisyon nan enterè pèp la, manti. Se enterè pa yo y ap defann, yo mete sou do pèp la pou yo ka rive kote yo ta rive a. Ki ta pèmèt yon prezidan ta pèmèt li pou l ap met presyon sou 2 senatè, mete presyon sou 10 senatè pou di l men kiyès pou n ban m kòm prezidan sena a. E sa toujou fèt wi zanmi oditè. Sa toujou fèt. Pou ke prezidan an ap mete presyon pou di monchè e nan chanm depite e nan sena de la repiblik pou prezidan batay pou prezidan sena, prezidan chanm depite a se moun li. Paske l gen de bagay li konnen l ka fè. Ok? Gen de bagay li konnen pouvwa sa yo ka fè. E nou wè kòman Gary Bodeau jwe pye l anba a pou yo pa mete Jovenel Moïse nan akizasyon. Gary pa fè l, jisteman, paske l di gen de nèg dan lopozisyon, gen de nèg nan Sena Repiblik la, si l al met prezidan an akizasyon la, se yo menm tou ki pral jije prezidan, alòske se pa de moun ki pi dwat ke sa. Men refleksyon Bodeau a te fè a wi. Men refleksyon Bodeau a wi. Wi, men refleksyon Bodeau a wi. Donk, ou ka imajine w, 10, 11, 15 depite ki te pran kouraj yo ak debwa k mande mete prezidan an akizasyon an, se 2 depite yo te ka di ki rele depite. E yo te estime aprè vyolasyon sa a, vyolasyon flagrant konstitisyon an, aprè yon pakèt skandal ke prezidan enplike, mete l an akizasyon e le Sena l ap erije l an wot kou de jistis, destitiye prezidan an. Men gen gwo kòb wi k bay anba. Gen kòb ki bay nan tou 2 kan, e nan pouvwa e nan opozisyon pou seyans sa pa t fèt. E l rive yon kote l fèt, men l fèt se kòmsi se yon teyat paske tout bagay te atè, te fèt atè. Tout bagay te gentan planifye atè. Se t ap yon leson wi nan istwa pèp ayisyen. Yon chanm depite mete an akizasyon prezidan de la repiblik, le sena sirije an wot kou de jistis e l destitiye l. Men twòp enterè, twòp lajan. Ok twòp lajan. Agann kreyasyon. M salye w frè m. Twòp lajan, twòp enterè. Ok. M panse li enpòtan. Li enpòtan lòske Sena Repiblik la ap fè travay li pou omwen yo ta met pèp la devan. Men menm mwen janm konprann bagay la. Mwen konprann olye pou yon nèg fyè pou ap manje gwo pwason, pou ap manje zwa ou, pou voye jete zo pou pèp la atè a, mieux vaut tient à ce que chak moun, tout moun nèt ka manje yon kwis poul e ou menm tou w ap manje l. Lè sa pa gen moun k ap gade w k ap koupe w kout je. Swa tout moun bwè dlo oubyen tout moun bwè diven. Pa gen kesyon diven pou 10 moun, 11 milya lòt ap bwè dlo sal. Pa gen kesyon konsa. Donk, Sena Repiblik la, si enterè popilasyon an te prime sou enterè pèsonèl yo, jodi a prezidan an pa ta kab di senatè konsa ou anfas mwen. Prezidan pa ta kab fè traktasyon opwen ou pou l voye de sinyal klè bay yon senatè ki t ap sipòte l, ki fè 4 lane ap sipòte l, k ap vote bidjè pou li, k ap vote kont premye minis pou li, k ap vote pou premye minis pou li, e kounye a l anfas li. Kote pouvwa lejislatif la? Le pouvoir du parlement, le pouvoir du Sénat de la République. Peyi ret peyi kanmenm. Enstitisyon ret enstitisyon kanmenm. An okin manyè, Gracia Delva pa ta kapab jisteman nan zye prezidan kounye a, paske l te mande prezidan pou l pa vote Lambert, Gracia vote l. Humm ok Gracia vote l. Enben lè sa a majorite senatè kanmenm ap anfas prezidan. Paske se yo ki vote Lambert. Se yo ki vote Lambert. Le parlement haïtien, le sénat de la république wi. Se pa blag non. Lè pou prezidan te vote bidjè 2017 yo te rele bidjè kriminèl la, yo te vote l pou li. M raple m sa. Lè pou yo te voye Jacques Guy Lafontant ale, m wè traktasyon ki t ap fèt pou yo pa t vle. E paske nèg yo te wè pèp la ka desann anba yo pran yo, yo mare kè yo. Yo di y ap voye l ale. E yo te tèlman blofè, lè yo rive anba yo di premye minis lan te gentan remèt yon lèt demisyon. Hein? Lè pou te vote, vote jete Ceant. M te anba wi nan paleman an. M kwè m t ap fin fè jounal a setè edmi, depi se avan setè edmi an Ceant te gentan anba wi. E fòse m te kouri fòse vin fè jounal la epi m kouri desann palman. Tèlman Ceant te desann bonè nan sena a, paske sena te ekri l, chanm depite te ekri l tou. Nèg yo desann bonè. Ceant desann bonè pou l gade si sena ka kenbe l. Enben, prezidan repiblik la avèk ekip palè nasyonal li, avèk ekip senatè, petèt, m pa vle di k pa t konn valè yo non. Yo te chita palè, yo pa t desann nan seyans lan. Opwen ou, sena pa t jwenn kowòm, epi Gary Bodeau pase an bon direktè, an bon prezidan, nenpòt 4 polisye dèyè l, l al jete Ceant nan chanm depite a. Ou wè nan ki nivo nèg yo te tchoul prezidan an? Sena a, kòm Youri Latortue t ap pouse Ceant, yo te vle kenbe Ceant. Enben, Palè Nasyonal fè majorite senatè yo pa desann pou pa gen kowòm, e l fè tout depite yo desann pou al jete Ceant. Paske dikte laprezidans yo t ap pran. Yo pa konn sa yo vo. Oubyen, on milyon goud, 500 000 dola ameriken an, se li ki te nan tèt yo. Depi yo parèt, yo wè sa nan tèt yo, epi yo santi yo gwo nèg, yo prè pou fè tout bagay nan peyi a. Enben, kounye a, prezidan, malerezman, prezidan pa ka arete Gracia, men si l te ka arete l, li t ap arete l. E lè sa Gracia ta aprann. Bon kouman Gracia fè senatè tou? M pa konprann bagay sa non. Kouman w ye frè m? Bon, Romanes m ap tande w la avèk anpil plezi. Bonjou oditè, bonjou oditris ki sou pi gwo rezo radyo ayisyen ki gen nan lemond lan, Radyo Mega. Anvan tout bagay, Rousseau Ezechiel fè peyi a tande l. Jere sa yon lòt jan Rousseau. Jere sa yon lòt jan. Sou sa al pote plent, lè yo revoke yo podyab, yo pa gen okenn kote pou y al pote plent. Nou menm nan geto a, pa gen okenn pwogram sosyal nan geto a. E fenomèn kidnapin nan, se yon fenomèn sosyal. Se poutèt sa nou di jodi a la, minis afè sosyal la, Altidor, gen responsabilite l nan sa k ap fèt nan peyi a. Gen responsabilite dirèk nan kesyon kidnapin nan. Nou pran responsabilite nou pou n di sa. E. E n ap mande premye minis lan, se vre minis lan, minis Altidor se mennaj ou, prezidan Jovenel, pran responsablite w, paske minis Altidor p ap regle anyen nan tèt ministè a. Nou bouke, jodi a nou vle wè prezans ministè afè sosyal nan geto, nou vle wè prezans ministè afè sosyal nan tèt ravin, nou vle wè prezans ministè afè sosyal nan Tibwa, nou vle wè prezans ministè afè sosyal Dekayèt, nou vle wè prezans ministè afè sosyal Site Solèy, nou vle wè prezans ministè afè sosyal tout kote nan peyi a, paske nou bezwen ministè afè sosyal. On ministè fèmen depi 6 mwa, sa k ap pase? Javèl, Javèl, nou menm nou mande pou revoke minis sa, paske l pa itil anyen nan tèt ministè a. Tout tout yo revoke minis sa. Pèp la mande jodi a, pèp la, Javèl, Javèl. Tout moun ki dakò pou yo revoke ni minis afè sosyal la, ni minis ODE, leve men nou anlè, fòme nou, fòme nou, fòme nou, fòme nou. Konplisyon, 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 Yo revoke imediatman. Se revoke sa yo revoke. Kite pou lòt, kite. Jodi a, jodi a se geto a, se atè a, se Matisan, se Fontamara k ap pale avè w prezidan Jovenel. Prezidan Jovenel, minis Audin, minis Nicole, yo pa kapab. Minis Audin, minis Nicole, yo konplis nan kesyon kidnapin nan. Minis Audin, minis Nicole, yo konplis nan kesyon kidnapin nan. Nou mande revokasyon imedya de minis sa yo nan gouvèneman. N avanse. Ann avanse, ann avanse, mesye. Vwala, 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 medam, mesye. Mèsi bokou. N ap vini sou, sou, sou dosye sa a. Sa se de moun ki t ap manifeste. A de moun non. A se G9 la k nan lari a e ki mande Jovenel Moïse pou l revoke minis. Antouka, m panse m ap vini sou kesyon sa. Men m ap gade Gracia ki nan je, nan je prezidan an. M ap gade palman ayisyen an. M ap gade palman an ki la, prezidan repiblik la ki sou goumen. M konnen gen anpil bagay k ap fèt, e nan pouvwa e nan opozisyon. Anpil pale, anpil reyinyon k ap fèt. Men m di nou pouvwa gon plan la, 3, 4, 5 fevriye, l pa pè pa krent epi l lage yon premye minis nan kòlèt nou. Yo jete youn epi yo vin ak yon lòt premye minis. Petèt pou fè pale anpil, m te di nou sa, jiska 7 fevriye, ap gen de desizyon k ap pran, jiska 7 fevriye k ap pran, ap genyen de dekrè k ap pran pou fè pale anpil pou bliye 7 fevriye a. Ok? M panse li enpòtan pou nou gade sa yo. E se sa k fè batay la deklannche la a ant le Sénat de la République et la présidence. E batay la ap pran chè paske Joseph Lambert, depi lè l pran tirès sila a, li di KEP a ilegal, li denonse jisteman la mise en place de conseil électoral provisoire, li denonse mise en place konsèy k ap la pou travay sou konstitisyon an. Sou baz sa a, depi la a, Lambert koumanse pran pozisyon e atake la prezidans. E rapid, Jovenel Moïse konprann sa, l revoke direktè OFNAC la. E Lambert, li lanse l nan yon batay tèt chaje. Sa vle di pouvwa nan ti soulye l ane sa a, paske p ap ka gen eleksyon. E se sa l vle. E sa pouvwa vle. E si pa gen eleksyon pou ane a, li tou vle di sa l vle di a. Li tou vle di pouvwa a ale. E Lambert pale klè kèlke pa. Lambert, li deklare batay la e Jovenel Moïse, yo sou goumen. Romanes, pa gen afè de batay. M panse ke la, bon, ou pa konn nèg isi byen, ou jèn. Pa gen tou sa k la. Gon siksesyon kouvèt deja. Jovenel Moïse konn sa, l ap jwe kat li la, li met avèk nèg li yo, don bòlchit ki Washington, don nèg k abitye finanse gwo kòb pou li bò kot lòbiyis yo, nèg yo gen gwo kòb, y ap mete yo anndan Washington nan la, pou yo wè ke si apre Jovenel, yo ta fè Madan Kòk vin prezidan. Pa gen jwèt nan sa la, sa m ap di w la oditè, oditris. Si yon nèg ka di m manti, m ka bay anpil prèv ke aktyèl anbasadè Dayiti Washington nan, Bocchit, patwon misye yo, nèg ki mennen misye Dubai, nèg ki mennen misye tout kote yo, misye gen kòb nan men l, misye ap negosye ke se Madan Kòk ki pou ranplase Jovenel Moïse pou ke sistèm nan toujou kab kontinye, pou ret nan fatra ou menm, pou ke gran nèg isi kapab genyen gwo lisans nan men yo pou yo fè telefòn selilè. Pa gen anyen dòt, tout sa w wè k ap regle la se pou sa l ye, ekip nèg ou wè k ap soutni Madan Kòk pou ranplase Jovenel Moïse yo, nèg k ap met lajan atè lan Washington e k ap met lajan nan lari a tou, nèg yo, yo konn vè kisa yo prale. La, yon dezyèm gwoup òm dafè isi, ki yo menm, yo mande Lanbè deja, Lanbè ba yo mo yo, yo pral konstate la vakans prezidansyèl le 7 fevriye, e yo pral gade kouman papa toudenkou, ka vin on PP, yon prezidan pwovizwa pou avanse, pou ke sistèm nan kapab mentni menm jan an, sof ke gon gwoup nèg lan sektè dafè a ki ranplase gwoup nèg ki gen abitid rele sou prezidan an, fè l vin jwe domino, pale fò avè l, tou sa w vle. On twazyèm gwoup ki se ou menm pèp la, ki pou konn kisa w vle, paske lan tou sa yo anvi ba ou yo, yo p ap ba w anyen k bon pou ou. Se ou k pou chèche konprann sa k ap bon pou ou. Se ou k pou tounen gwoup de presyon an pou peze akseleratè a pou konn ki bò w prale. Nou pa fè nouvèl sou Radyo Mega, nou di w sa k vre. Jovenel Moïse dakò, Jovenel Moïse konnen, Jovenel Moïse asire l ke 6 fevriye se dènye jou swa li ka dòmi lan palè pèp la. Pa gen dout lan sa. Genyen anpil traktasyon k ap fèt bò kot Kè Dòse, bò kote Kanada, bò kote gouvènman ameriken, bokou plis lan Depatman Deta, pa lan biwo ki responsab afè ayisyèn yo, kote ke nèg ap peye lòbiyis, nèg ap wè asistan senatè, nèg ap wè kongresmann, nèg ap louvwaye pou yo wè lan kisa yo kab rive e kouman yo kab enpoze poulen pa yo, paske gen de gwo anje lan vil la la, gen de gwo espas ekonomik ke nèg ta renmen okipe. Gen gwoup nèg ki pa satisfè de jan yo te fè 2004. Gen gwoup nèg ki gen lan tèt yo, y ap pran Léon Charles la, y ap fè l tounen premye minis. Kòm misye mare lan pye tab lakay yo, tou sa yo bezwen, yo kab jwenn li. Se sa k reyalite w. Ou menm, si w pa vle konprann reyalite sa a ke y anvi ba ou a, li pa gen ankenn kote l pral avè w pozitif, li pa gen ankenn jan l ap mennen w ankenn kote, ke w oblije avanse, ke w oblije goumen pou fè yon lòt bagay, ou pa gen ankenn kote w prale. Se sa k reyalite w, se sa ki pou ou jodi a, se obligasyon w pou avanse vè yon lòt bagay. Batay la, jodi a, plizyè moun ap eseye rantre ladan, paske batay la fini. Batay la, se pa yon afè de ranplase Jovenel. Se yon afè de chanje radikalman sistèm nan, kraze estrikti inegalite sosyal ki la, fè an sòt ke sa k rele estrikti kolonyal yo, nou ranplase l pa Leta nasyon. Sa vle di nou bay peyi a de posibilite pou l rantre dan la modènite, dan le devlopman, pou ke chak Ayisyen vin gen konsyans ke l se yon sitwayen, ke l gen menm dwa ak menm devwa ak tout lòt yo, e ke pou l patisipe lan efò komen k ap fèt pou konstwi Ayiti, pou konstwi peyi a. Ou pa kab deyò, kèlkeswa sa w ye a la. Ou pa kab deyò paske menm si se zam yo met lan men w pou yo di w fè kidnaping pou teworize popilasyon w, pou teworize frè w ak sè w ki kouche menm kote avè w, ki pa gen dlo pou l benyen an, y ap di w lan nouvèl Ayiti a gen yon jan yo kab reentegre w ladan. Paske se pa chwa pa w. Se sosyete a ki mete w lan sa. Se sosyete a ki egzije w pou w vin konsa. Se jan peyi a òganize a ke yo ekskli w ladan. Yo pa vle w moun, yo pa fè w sitwayen. Ou konnen w pa ayisyen. Se yon sèl bagay w ap panse, kijan w ta ka fè pou w al Chili, pou w al Brezil, pou w al Miami, kouman w ta fè pou w pran kanntè, kouman w ta fè pou w tonbe la Dominikani. Se sa ou menm jenn gason a jenn fanm ki anndan geto yo, se sa k nan tèt ou. Nou rann nou kont ke jodi a, gen yon reyalite. Gen yon reyalite se ke ou gen yon leta vwayou. Ou gen yon reyalite se ke ou gen yon pouvwa kowonpi. Ou gen yon reyalite se ke ou gen yon nèg ki chita la k ap plede fè w pwomès, k ap rakonte w tout kalite tenten, epi ki konprann ke li itil ou, li konprann ke l ap regle yon bagay pou peyi a, e li konprann ke chak fwa l pase yon alimèt, se kouran l bay. An nou eseye wè nan kisa nou ye egzakteman jodi a. N a mwen de 15 jou de 7 fevriye. N a mwen de 15 jou de yon depa yon gouvènman. Se pa yon moun ki prale ki enpòtan. Men il fo ke 7 fevriye sa a make yon ripti total avèk yon menmiz ke 5 pousan moun nan popilasyon an genyen sou peyi a. Il fo ke 7 fevriye sa a li make ripti kote ke On ti minorite pa kab deside, se li k pou gen waf prive anndan lakay li, pou l ap fè konntenè rantre, li pa peye Leta, li gen 60, 50 konpayi kote ke non sèlman l ap eksplwate ajan sekirite ke l pa peye byen, non sèlman l ap anplwaye, li ap eksplwate on bann jenn ti medam ke l pa peye byen, oke, men l pa peye Leta, li gen twa, kat kaye, li se mèt dwàn nan, li nan kontrebann, li nan tout kalite bagay, men an menm tan tou nan konntenè sa yo, y ap antre bèl machin, yo pa peye Leta yo, yo jwenn jan anndan lapolis la pou moun fè plak pou yo, anndan DGI pou moun ba yo papye, e an menm tan tou yo pwofite pou yo antre bèl zam, gwo zam, pakèt katouch pou yo vann e pou yo mete nan men w kòm jenn gason a jenn fanm pou yo di w se bandi k sanble w, se simityè k wout ou, se prizon ki kado pou w. Donk, jan w wè sitiyasyon ye la, se pa 7 fevriye pouse do Jovenel, voye dlo dèyè, kon di Sandrine, ou kraze krich la dèyè l, se pa sa k pi enpòtan pou ou. Ou gen dwa kraze krich la dèyè l, epi ou jwenn menm giyon yo retonbe sou ou, paske w pa fè anyen pou ke lè w fin kraze krich la, ou pa pase yon bale atè a pou ranmase fatra, ou pa di tèt ou, ou pa vle labou, gen yon jan pou fè l, gen yon presyon pou mete, genyen yon atitid pou genyen, pou konnen ke jodi a fò w patisipe nan la choz piblik, fò w goumen nan direksyon bagay yo pou ke peyi a kapab chanje. Lè m di w goumen an, ou gen dwa abite Saltrou, ou gen dwa abite Chanbelan, ou gen dwa abite Lòspalis. Ou deside ke nan kominote pa w la, w ap patisipe ladan. Sa vle di w ap al egzije de leta santral ke leta santral la ba w minimòm nan. W ap al egzije de moun ki otorite yo, ke yo eli, ke yo nome, ke yo gen yon konpòteman de responsab. Nèg la se yon direktè sant de sante li ye, fò l vin travay. Se yon enfimyè li ye, fò l vin travay. Li se yon majistra, li gen responsablite pa rapò a kominote a. Li se yon jij, li pa oblije ap vòlò tè, li pa oblije ap vyole madanm moun, li pa oblije ap met presyon sou moun, ni li pa oblije vann jistis la bay avoka. Li se yon notè, fò l respekte papye, fò l respekte byen moun, fò l pa rantre nan konminezon avèk jij, avèk uisye, avèk grefye, avèk apòtè pou y ap vòlò tè moun. Li se yon pè, fò l konnen ke l gen yon moralite, l gen yon obligasyon pou l sove nanm e pou l fè edikasyon. Li se yon pastè, li pa la fè de mètdam, de al nan anbasad amerikèn oubyen al nan Food for the pou al chèche manje sou non popilasyon an, vann yo, fè komès, tòde bra moun yo, pran ladim. Non. Nou vle yon lòt sosyete. Nou vle yon lòt peyi. Nou vle rantre lan yon dinamik kote ke chak jou k pase, nou pran de zangajman sitwayen bokou pli enpòtan pou nou goumen, pou nou fè yon bagay ki rele peyi. Se sa ki enpòtan pou nou. Si ou rete nan kwaze bra w, si ou rete selon afè de rezo sosyo, si ou rete selon afè de fè politik de salon, ap kritike lan emisyon Lib Tribin, ou pa patisipe vre lan yon dinamik kote ke pou di nouvèl gouvènans k ap vini an, nou pa bezwen 500 pati politik, fò w disoud yo. Nou pa bezwen de depite avèk de senatè k ap vin la pou gen tout privilèj. Nou bezwen sèlman yon chanm kote ke 24 moun k ap ladan an se au service de la nation ke l ye. Se sèvi yo vin sèvi peyi a. Yo pa vin chèche salè, yo pa vin chèche avantaj, yo pa vin chèche bèl oto, yo pa vin chèche bèl kay. Paske li pa kab yon nonm ki pa gen kay, ki pa gen oto, li pa gen anyen dòt nan men l, lè fini pou ba l dwa de kontwòl sou moun ki pral depanse kòb leta, se fasilman yo kab kowonp li. Nou vle e fò n egzije ke pwosè Petwo Karibe a fèt. Nou konnen yo. Gon pakèt dokiman nan lari a. Gon pakèt bagay ke w konnen. Ou wè mache pwason an, ou wè pon Kafou a, ou wè wout Pestel la, ou wè ansanm de bagay kote ke gen menm 300 a 400 pwojè sou tout peyi a, si w retounen sou li, w ap wè kouman moun sa yo fè peyi a òldòp, kouman moun sa yo leve lajan peyi a, yo pote l ale. Donk, depi dizan, bidjè repiblik la pa sèvi a fonksyònman repiblik la. Depi dizan, nou rann nou kont kijan peyi a ap mal administre, ap mal jere. Depi dizan, nou rann nou kont, m pa di se depi dizan sèlman peyi a p ap mache non. M di depi dizan l pran yon akselerasyon ekstraòdinè. Paske nou rann nou kont ke koripsyon se yon bagay ki gen adrès, koripsyon vin yon mòd de gouvènans, koripsyon vin yon chwa politik e ekonomik ke PHTK fè pou l mete nan tèt peyi a. Donk, lè w rive nan sitiyasyon sa a, sa w di tèt ou, se èske n ap kite yon peyi konsa oubyen èske nou pral goumen pou chanje Ayiti e konstwi Ayiti ke nou vle a? M panse.